Mwen se Ketsia Sarah Despaigne, mwen se yon gradye HELP e mwen genyen yon lisans nan kominikasyon. E sa, se gras ak sipò Fondasyon Digicel ki, atravè biwo travaux de fin d'études nan HELP, ede nou depi plis pase 15 lane akonpanye bousye nou yo nan pwosesis ekriti epi soumisyon travay final yo nan inivèsite pou yo kapab genyen lisans la. E aktyèlman, genyen mwens ke 50 pousan jèn inivèsitè ki rive soumèt travay yo nan inivèsite. Men gras avèk patenarya sa a, sipò Fondasyon Digicel a Biwo Travaux de fin d'études, nou rive akonpanye bousye nou yo e pèmèt ke yo soumèt travay yo e yo sòti avèk lisans la. Nou vle remèsye tout patnè HELP yo, nou vle remèsye Fondasyon Digicel ki pèmèt ke jounen jodi an nou se lisansye nan diferan domèn. Tout ansyen bousye HELP yo, yo reyini ansanm pou kapab kolekte fon pou voye plis jèn nan inivèsite. Yon fwa ankò, mèsi Fondasyon Digicel.